On va parler d'amitié. Ok. E, ok, nou pral pale zanmitay pito. Ban m di l konsa pito, paske nou konnen depi se jedi, nou kòmanse ansanm avèk tradisyonèl pwovèb ayisyen nou yo. Nou pral reflechi jodi a sou yon pwovèb ki pral pouse nou sou kesyon efektivman zanmitay lan. Pwovèb sa a, li di, achte peye, prete remèt. Se sa ki fè zanmi dire. JMS, Non, achte. Yvner. Non. Oh, oh. E la n ap pase, se la nou ye. Ann kòmanse ak Yvner. Bon, dabò. Achte peye, prete remèt. Se sa ki fè zanmi dire. Bon, e. Nou te ka di l yon lòt jan, règleman pa gate zanmi. Pa gate zanmi, wi. Bon, pandan n ap pale de zanmi, pèmèt mwen salye zanmi mwen, ki petèt m ap tou pataje panse sa ak li. Alò, pwovèb la ak li k ap fete jodi a, se Yves Rose François de OMRH, l ap fete jodi a, li branche. Yves Rose achte peye, prete remèt. Se sa ki fè zanmi dire. Ou byen fè l, paske depi Yves fè dedikas la konsa. Oh, men si w chwazi, si w chwazi di l bòn fèt sou pwovèb la. Sa se premye non ki vin nan tèt li depi w di achte peye. Ya, ya. Men si w ap swete moun bòn fèt, anyen a vwa avèk le pwovèb. Bon, m tou di Shabba Djakout e Hervé Anténor, Shabba ap fete jodi a, bòn fèt a Shabba. Ou tou di l sou menm ribrik la. Non, okenn rapò avèk pwovèb la. Okenn rapò. Vwala. Antouka, ankò yon fwa, bòn fèt Yves Rose. L ap gen, antretan, antretan, Yves Rose toujou di m pou m di w sa, ke li renmen w anpil, renmen Cassie anpil, papa, ankò, qu'est-ce qui va pas? Non, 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 continue. Qu'est-ce qui va pas? Oh, kòmsi w fèk ap aprann pale. Oh, e pa nan A pou kòmanse? Non, men, talè ou dakò ke vini ap lage l konsa, ap mache vin di w men moun ki renmen w, moun ki renmen w. Wi. Bon, bon, pandan w di sa, gen madan pastè Rodelfo ki di sa tou. Ah, voilà. Kounye a m nan, a tande. Bon, y a vraiment aucun doute, se, bon, voilà, on allait. Se week-end nan ap antre, men kanmenm. Bon, n'empêche que sa toujou fè nou plezi, nou konnen e telespektatè yo swiv nou de trè prè. Yo apresye nou, paske an reyalite, si yo pa apresye nou, travay n ap fè a, nou p ap janm kapab delivre l byen, paske n ap konprann oubyen n ap santi ke l pa rive sou yo. Le fait est que yo apresye nou, se ke travay lan rive sou yo e avèk yo menm, e yo kapab ede nou fè emisyon an. Nou toujou di se de ekip ki fè emisyon an, se ekip televizyon an, ansanm avèk lòt ekip ki ap gade a, ki se yo menm. E m panse petèt pi gwo travay la, se nou menm ki fè l nan ekip 1 an ki fè l nan televizyon an, men lòt grenn travay la, se yo menm ki bay li, etandone se yo menm ki di nou kijan travay ekip 1 an rive. Moman pou n di petèt, anvan nou tounen nan pwovèb la, vrèman tounen nan pwovèb la, Yvner, ke nou renmen chak grenn moun ki ap gade emisyon an. Dayè, nou voye yon salitasyon espesyal pou chak moun ki branche Matmag kounya. Bon, antouka. Achte peye, prete remèt, se sa ki fè zanmi dire. Wi, sètènman. Il faut pa byen peye paske jodi a e fèt li. Li pa bezwen remèt alò. Tande. Men l te achte. Li dwe vre. Tande. Li dwe vre. E pwovèb jodi a pale de angajman nou dwe pran. E, bon, mwen pral pran yon egzanp pèsonèl. M gen yon bon zanmi m, lè m di w bon zanmi an, nou pase lekòl ansanm, nou fè anpil eksperyans nan inivèsite ansanm, tou sa. Men, gon kote mwen avè l nou p ap janm ka antann nou. Se paske chak liv li prete nan men m, li pa fouti remèt mwen. Alò, m pa gade nan. Li pa konn prete moun liv tou. Ay, Yves Rose. Tande, tande. Oh, Yves Rose, se pa Yves Rose. Non, se pa Yves Rose. Ou pa ka lage l konsa. Kasi, kanmenm. Alò, nou, la, nou pale de achte, men se pa sèlman achte. Gen kòmsi prete, bon, pa achte, prete. N ap met aksan sou prete a. Se pa sèlman lè n achte, nou pa remèt li pwoblèm, men lòske nou pran, n angaje n pou n prete yon bagay oubyen achte yon bagay, pou nou remèt sa, li jwe sou kredibilite nou, li jwe sou konfyans moun ka fè nou. Pale de kesyon zanmi, la m panse zanmi yo gen angajman yo dwe pran, aprann konnen yo dwe pran antre yo e respekte. Angajman se sa k pral pèmèt ke omwen, si moun nan petèt yon zanmi pa gen konpreyansyon pou l di bon m bay vag. Bon, zanmi m li ye, l prete nan men m, l achte nan men m, li pa vle remèt mwen l, m ap kite sa. Omwen, pou n ka omwen toujou gade bòn relasyon zanmitay ki dwe egziste antre nou. E la m konprann kòmsi pwovèb jodi a, li petèt pito pale de angajman, petèt zanmi yo dwe, respè angajman, omwen pou asire ke relasyon zanmitay yo, yo toujou dire. Ok, m ta ka apiye sa Yvener di an ansanm avèk petèt frajilite ki konn egziste sètèn fwa dan dè relasyon amikal. Gen de moun ki konn panse le fèt è ke li, ok, paske l zanmi ansanm avèk ou, si te gen yon, si petèt te gen yon antant avan, oubyen si n ap rete nan menm kontèks lajan an, kòm pwovèb la mansyone l menm, sa k pase JMS? Non, se serye. Ok. Anpil bagay li gen pou l remèt. Non, si te gen yon antant, nou te gen yon angajman ki te pran, oubyen si m jan m te di nou n ap rete nan menm kesyon lajan an, Ou se zanmi m, m mande w prete yon lajan JMS. M mande w prete, pa egzanp, m mande w prete yon 500 dola. Trè dwòl. M mande w prete, ok, m mande w prete kantite kòb li ye an. M te mande w prete l. Sa vle di nan moman, se prete l ye. Kesyon an se prete l ye. Si m mande w li, si w vin mande m li an retou, sa pa gen dwa vin fè m fache, sa pa gen dwa vin fè m tèlman fristre paske w mande m kòb lan, ou mande m yon bagay ki te pou ou, ke petèt nan moman m te mande w li an, m te petèt nan sitiyasyon an, m te bezwen l, ou te depane m. Mentnan si se ou menm ki bezwen yo depane w e w sonje moun nan te gen tèl bagay pou l ba ou, si m mande w li, ou pa ka fè m lènmi pou sa. Se sa k fè yo toujou renmen di nou, règleman pa gate zanmi. Lefèt ke nou gen yon bagay n ap regle, nou gen dwa zanmi anpil, kòm de dwa de la men. Men sa pa ka anpeche nou chita pou n di, se pa sa k te di, men sa k te konte fèt, men sa nou te planifye pou n fè. Paske ce sont ces petites choses m kapab di ki arive yon moman done ki ap ogmante, k ap ogmante, ou vin wè de moun sa yo ki te nan relasyon amikal sa a, oubyen twa moun, depandaman de kantite moun li te ye an, vin pa pataje menm santiman an ankò. Sa k fè sa? Paske nan li menm, dèfwa, li konn rive nan yon pozisyon, li di, a, entèl fè m yon bagay m pa renmen sa l fè a. Li vin ap plenyen avèk lòt zanmi, alòske li te kapab rele entèl pou l di entèl, men sa w fè m pa renmen, men kijan m panse si nou te fè l li t ap bon. Men sa k fè l vin pa ka fè l, paske l konnen efektivman, si li rele entèl, li di entèl sa, entèl pral tèlman fache, entèl pral deside pa fè zanmi ansanm avèk li ankò, entèl ap panse ke l pa t gen dwa janm oze l mande l sa, l pa t gen dwa janm oze l di yon bagay konsa. Nan tout relasyon moun a moun, li mande anpil konpreyansyon JMS, li mande anpil kominikasyon, paske sa ladan l, sètènman li mande anpil konpwomi tou. Paske lè de moun ki pa gen menm tanperaman, ki pa gen menm santiman, ki pa gen menm fason yo wè bagay yo zanmi, e li konn yon ti jan difisil pou yo rive jwenn yon pwen dantant. Men nan lè se pawòl ou te bay, si m prete w sa, se prete m te di, m pa t di fè m kado l, m pa t di ban mwen l. Donk ou sipoze remèt li. E lè w ap remèt li an, ou pa ka annik fin remèt li, epi w tou fè moun nan lènmi poutèt sa, poutèt ou te prete yon bagay li, ou remèt li. Malerezman, m konn anpil relasyon amikal ki kraze konsa. Fè lòt ènmi paske. Wi, fè lòt ènmi paske gen yon bagay ki te pase anvan, e bon, swa yon kòb ki te bay, li mande w pou remèt li li, epi l deside fè l, le jou l remèt li sa l te prete a, li tou deside fè l ènmi. Nou sa, e pa nan sans sa, sitou Yvner. Sitou pa. Alò, gen relasyon ki konn osi frajil yo, ki konn kòmanse, frajilite yo konn kòmanse la, se relasyon timoun yo lekòl. Relasyon timoun yo lekòl. Paske yo poko gen twòp kapasite an reyalite pou yo jije ke se zanmi m ou ye, kèlkeswa sa k pase antre nou an, nou fèt pou n rete zanmi. E si m te pran yon angajman, m fèt pou m toujou onore l. Si m te pran yon bagay nan men w, m fèt pou m toujou retounen l ba ou. Se sa, ou konn jwenn timoun nan, ou gen dwa prete l yon kreyon la, ou te gen dwa prete l yon kreyon, epi kreyon an kase oubyen kreyon an fini, lè pou l remèt ou kreyon an kounye a, li tou deside fè w ènmi. Men mentnan sa k konn vin pase, se ke si l grandi konsa, si l grandi konsa, chak sa k pase ant li menm a yon zanmi, oubyen chak pawòl li manke nan yon relasyon l gen ansanm avèk yon zanmi, li fè zanmi an ènmi pou sa, l ap tou grandi konsa nèt. Sa vle di, l ap vin gran, l ap vin granmoun, l ap toujou rete a menm prensip lan. L ap pèsiyade tèt li ke sa l ap fè an bon. E nou renmen di sa, règleman pa gate zanmi, kèlkeswa sa w gen ansanm avèk zanmi an, se chita regle l, sa pa ka fè w pa zanmi m pou sa. Avan JMS pale, nou konn gen tandans di entre amis, tout est permis. Nou di n ap fè zanmi nou n'importe quoi, kòm kwa se zanmi nou li ye. Donk nou ka fè sa, l p ap fache, se zanmi m li ye, m ka kòmsi, non. La m panse omwen fòk nou respekte relasyon nou yo, nou devlope ak zanmi nou. Bon, mwen, nou sanse di tout bagay deja, pa gen gran choz a ajoute. Sinon m ta ka di nou ke se yon pratik ayisyèn li ye. M di ayisyèn paske se petèt eksperyans mwen li fèt avèk des nationaux, des compatriotes, m pa fòseman kotwaye de prè lòt moun. Se ke nou, moun nou mwens menaje, an jeneral, se zanmi nou, se moun ki pwòch nou, se moun ki pi konpreyansif anvè nou. E m pa konn poukisa. E souvan nou fini pa pouse moun sa yo a bout de pasyans e de tolerans ki fè ke amitye yo oubyen relasyon yo souvan gate. Li valab petèt pou kliyan dans les deux sens. Lè m di pou kliyan, moun ki gen rapò achte nan men yon moun konstamman. Sa vle di ke souvan, m tande achtè yo plenyen ke moun li rele kliyan nan k ap vann li an, lefèt ke li gen yon abitid konsa, se li menm jeneralman ke moun nan vann pi mal, kòmsi li vann pi chè. Men souvan ke moun ki ap vann nan tou, li plenyen ke se li menm ki kliyan, pa egzanp, ke moun nan pran mwens tan pou peye, plis tan pou peye, pi mal mennen, eksetera. Donk ou gen enpresyon ke yonn ap eseye malmennen lòt. Men si n pran nan tèm de amitye, senpleman zanmi an reyalite, ebyen souvan moun nan konn mize sou amitye a, o non de rapò ke l gen avèk ou, pa egzanp, ki fè ke se ou menm li peze plis. Pa egzanp, si m gen m byen avèk Cassie, mwen dwe Cassie, Epi mwen konnen Yvner, mwen dwe Yvner. Ebyen souvan moun nan, si l gen kòb mwa sa pou l peye yonn nan moun yo, li chwazi moun ki pa zanmi l nan. De kote ou gen enpresyon se yon bon kalkil kèlke pa, paske ou ta sipoze ka konprann li plis ke lòt la. Men an menm tan, se yon moun k ap soufri, e kiyès k ap soufri nan yo de a? Se kareman zanmi w lan ki soufri. Justement, et c'est ce qui m'empêche pas de comprendre. Paske nan moman an, m ap toujou estime ke se mwen menm. Youn, te gen dwa gen yon faktè kiyès ou te bay li anvan. M te gen dwa estime ke m te prete w kòb mwen anvan pa Yvner lan. Oubyen tou nan moman an, m jije ke Yvner pa, m p ap di, m p ap di, m pa ka mete m nan plas lòt moun nan pou m di, m jije ke Yvner pa bezwen l. Paske an reyalite kiyès ki pa bezwen lajan? Gen moun ki t ap toujou, tout moun t ap toujou genyen lajan e chak jou k ap antre nan men l. Men nan moman an, m gen dwa estime ke m nan yon pozisyon ki petèt pi urgent ke pa Yvner lan. La m pral santi ke se paske m nan kòkòday ansanm avèk ou ki fè w chwazi kite m, san w pa. Le plus souvent, ou gen dwa deside fè yon bagay konsa, men w pa ka deside l pou kont ou. Fòk ou pale ansanm avèk zanmi w lan, se sa k zanmi an. Si m zanmi w efektivman, fò w kapab eksplike m. Si m kapab konprann ou, n ap pran desizyon an a de. Men ou pa ka annik rete konsa kòmsi m pa t, kòmsi lòt moun ki anfas la pa anyen ditou, pawòl li pa konte, w jis rete w pran desizyon an konsa. Bon, mwen pwefere, m ta ka di nan yon sans pli laj, achte, peye, prete, remèt, se asire w ke pa egzanp ou kenbe pawòl ou anvè zanmi w, se sa ki. Paske zanmi, sa k kenbe zanmitay, se sitou fidelite. Lè m di fidelite, pa fidelite nan sans rapò e mennaj. Fidelite kòmsi m ka konte sou ou. E ka konte sou ou a, li pase pa kisa? Pa tout lè fwa ke w te ban m pawòl ou, ou toujou kenbe l, ki fè ke demen m kapab di ke si nenpòt sousi ke m genyen an, ou se yon moun ke m ka konte sou li. Donk, si ou souvan ap manke a angajman w, natirèlman ou frajilize relasyon an, e w ap sezi wè pi devan ke zanmi sa a pa a menm pou l fè w konfyans, paske an règ jeneral, nan majorite ka ke nou te gen yon pawòl ke nou pale, eben yo pa t kenbe, donk dikou zanmi an pa alèz pou l fè w konfyans. Wi, m panse m toutafè dakò ansanm avèk ou JMS. Esperon ke telespektatè nou yo pral pran tan pou yo reflechi sou pwovèb sa a jodi a. Pwovèb lakay nou, achte peye, prete remèt, se sa ki fè zanmi dire. 42 44 91 71. Se sou nimewo sa ou kapab reyaji ansanm avèk nou, oubyen ale sou Facebook emisyon Matmag. W ap jwenn nou, voye yon mesaj pou nou, oubyen matinmagazinetnh@gmail.com, oubyen e si w gen yon moun sou plato an ou vize plis, e m panse yo konn Facebook nou. M p ap di l nan sans sa, se Yvner. Yvner genlè annafè. Yvner kouri di, Yvner kouri pran tan. Ok, nan sans m te vle di l la Yvie, si moun nan vle gen yon ti deba sou menm pwovèb sa ansanm avèk nou, paske c'est possible, c'est permis en réalité, ou kapab ale sou Facebook nou chak ki la, Yvner Louissaint. Jean-Marie Simon. Non, non, pa Yvner Louissaint. Yvner Louissaint, Jean-Marie Simon, ou ankò Cindy Cassandra Destiné Cassidy, w ap jwenn nou, nou rete trè ouvè, n ap tann nou, nou ka fè tout jounen an, n ap trete sa ansanm avèk ou. Tout jounen an vre, Cassie? Hein? W ap fè tout jounen an ap trete sa vre? Non, men se nou 3. Donk, m doute fò li t ap chwazi mwen menm pou l fè tout jounen an. Poukwa pa ou menm? Poukwa pa Yvner? C'est une blague. Achte peye, prete remèt, se sa ki fè zanmi dire.